Alright, Lévitik chapitre 4. Nou ap wè jodi an premye sakrifis d'odeur non agréable. E premye sakrifis d'odeur non agréable la, nou jwenn li nan Lévitik chapitre 4, e se Lévitik chapitre 4, ki se le sacrifice d'expiation. Se premye sakrifis d'odeur non, ki pa agreyab. Dezyèm nan se sacrifice de culpabilité. Verset 1. Lévitik chapitre 4, verset premye di, L'Éternel parla à Moïse et dit, Parle aux enfants d'Israël et dis, Lorsque quelqu'un péchera involontairement contre l'un des commandements de l'Éternel en faisant des choses qui ne doivent point se faire. Péché involontaire. Sakrifis sa se pou yon peche ki envolontè. Se pa peche moun nan fè volontèman. Peche envolontè. Nou konnen gen peche volontè. Moun nan deside, li planifye ba lè choz, li fè l. Nou sonje David, nan 2 Samuel, David wè Batcheba, li tonbe damou, li planifye lè choz, epi lè Batcheba ansent, li planifye pou l tiye Uri. Sa se yon peche volontè, li fè l a tout konesans li. Men malgre sa, Bondye fè pwovizyon pou peche volontè. So, pou peche envolontè, Bondye fè pwovizyon tou. But nou genyen yon lòt peche, pa egzanp, sa yo rele peche kont le Sentespri, on dirè pa gen, Labib pa ba nou pwovizyon pou sa. Peche kont le Sentespri. Nou sonje nan Matye 12, Bondye di gen anpil blasfèm, tout lòt blasfèm yo l ap padone. Men, kanta pou blasfèm kont Sentespri a, pa gen padon pou li. And then nou gen yon lòt egzanp ankò, se nan Egzòd chapitre 20. Egzòd chapitre 20, lè Bondye ap bay lè di kòmandman, li di konsa, li di nan Egzòd chapitre 20 vèsè 7, li di, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. L'Éternel ne laissera point impuni. An di, depi ou pran le nom de Dieu en vain, ou gon pinisyon, w ap pini. So, nou p ap diskite de sa jodi a. Paraît-il que peche sa se yon peche ki enpadonab. Tande byen sa m di, paraît-il que peche sa enpadonab. So, sa fè de peche m di, le péché contre le Saint-Esprit, epi Egzòd 20 vèsè 7, moun ki pran le nom de l'Éternel en vain. And gon lòt ankò ke nou jwenn nan Nonb. Sa se moun ki pa repanti, ki pa ka repanti, moun ki andursi. Yon moun ki andursi, ou jwenn nan Nonb 15 vèsè 29, 31, pa gen, on dirait que pa gen padon pou moun sa yo. So, une prochaine fois, n ap retounen sou twa ka sa yo. Yon peche nan Nonb, pran referans yo, Nonb 15 vèsè 29, 31, yon moun ki andursi, ki pa repantan, on dirait que pa gen padon pou li. Egzòd 20 vèsè 7, Bondye di yon moun ki pran non an ven, li p ap kite sa pase. On dirait que se sa vèsè a ap di. Yon moun ki pran le nom de Dieu en vain, l p ap kite sa pase. W ap pini. Et le blasphème contre le Saint-Esprit. Aswè a, se pa de sa n ap pale. Nou p ap menm pale de peche volontè, n ap pale de peche envolontè. Mentnan, sa sa vle di peche envolontè? Peche envolontè la, li fè nou konprann de bagay. Premyèman, li fè nou konprann ke tout moun se pechè. Nou gon nati pecherès. Lè w di yon peche envolontè. Pou yon peche envolontè. Envolontèman, e pa bagay pou di ou t ap planifye, men peche a, li fèt. Sa pwouve nati pecherès nou. Sa se premye bagay peche envolontè a pwouve. Dezyèmman, li montre nou ke tout moun, se tout moun, se tout moun menm ki gen nati pecherès. E lè w pran tout Levitik chapit 4, li adrese kat gwoup de moun. Li kòmanse avèk sakrifikatè a dabò, sètadi sa se lidè a. Li pran tout lasanble. Epi li pran yon chèf, kapab yon chèf, lè di chèf, li kapab yon chèf yon gwoup, maestro koral la, direktè gwoup de priyè a. Epi di nenpòt moun nan pèp la. Sa vle di se tout moun ki gen nati pecherès. Se sa peche envolontè la. Peche envolontè, se sa l ap montre nou, di, li montre nou gon nati pechè, se tout moun. Se tout moun ki konsène. Nou pral wè sa nan chapit la, jan chapit la dewoule, li kòmanse avèk si se sakrifikatè a ki peche, si se lasanble, si se chèf, si se yon chèf, oubyen si se nenpòt moun ki nan asanble a, nenpòt moun nan pèp la. Tout moun kapab fè peche envolontè. Se sa l vle di la. Tout moun sijè à faire des péchés, à commettre des péchés involontaires. Men ki jan yon peche envolontè? Sa sa vle di? Kòman yon moun ka fè yon peche envolontèman? Gen de fason ou ka fè yon peche envolontè. Pa inyorans. Pa inyorans. Sa vle di ou pa t konnen, ou pa t konnen, ou fè l. Nou konnen gon yon adaj ki di, nul n'est censé ignorer la loi. Lefèt ke w pa t konnen lwa, depi lwa a egziste, depi w peche kont li, ou peche kont li. M sonje, lè m fèk vin isit, te gen yon kouzen mwen k ap rakonte mwen istwa, li di m ke se yon moun ke nou konnen, epi li di m konsa, monchè, w konnen lapolis te ba misye yon tikè yon jou, epi l ap di m, men poukisa yo ba tikè a? Kou di m tikè, mwen, m wè se kondwi ki nan tèt mwen, paske m te fèk vin isit, m pa t ko konprann sistèm nan. Li di non, misye pa t ap kondwi, li di misye fè sik, epi pipi kenbe l, li te fèk vin isi, epi misye panse se Ayiti li ye. Epi misye pase devan yon pyebwa l al pipi. Epi se konsa gon polis ki t ap fè patwouy, ki kenbe misye k ap pipi dèyè pyebwa, epi polis la ba misye yon tikè. Kounye a, lè misye rive lakay li, misye di m pa konprann anyen, poutèt li di, misye ap plenyen, misye ap di ke pipi kenbe m, m al pipi devan yon pyebwa, epi m wè polis la ban m yon papye. M di misye sa, epi yo di misye, men sa se yon tikè yo ba w pou al peye. Yo di, ki jan m fè m al peye? Yo di, wi, ou vyole yon lwa. Bò isit la, w pa pipi konsa nan lari. So, misye pandan l ap, pou li menm, l ap degaje vesi li, bladè li, l ap empty bladè li, l ap soulaje li, e poutan se yon lwa ke l t ap vyole. So, lefèt ke l pa t konn lwa, sa pa vle di l pa peche kont lwa. Nul n'est censé ignorer la loi. So, se premye bagay, pa inyorans, ou peche. Anpil fwa nou menm espirityèlman, nou peche paske gen anpil bagay Bondye di, lefèt ke nou pa etidye pawòl Bondye, nou pa konnen. Lefèt ke nou pa fouye pawòl Bondye pou nou konnen, pa inyorans de la parole de Dieu, epi nou peche, n ap peche, e nou menm ap fè dega menm. So, lefèt ke w inyore, lefèt ke w pa etidye pawòl Bondye, ou pa konnen l, ou peche, ou peche. Bondye ap rann ou kont, ap mande w kont pou peche w fè a. Nou sonje, m pa ki istwa, m ap wè si m te ka jwenn yon ilistrasyon biblik pou m ta ba nou, m poko ka jwenn youn pase nan tèt mwen, but pandan m ap fè etid la, si youn pase, m a fè, m a pataje l avèk nou. So nou di pa inyorans. Li gen dwa tou pa neglijans. Ou kapab peche envolontèman pa neglijans. Neglijans lan, se kòmsi m ta di w, m sonje, sa se yon istwa pèsonèl pa m, sa kèlke zane de sela, m ap kouri al pikòp yon timoun mwen, ti mesye m yo ki te lekòl, epi m sonje te gen yon ti lapli, e m pa sonje kisa mwen bese ap gade anndan machin nan, epi m derape. Pou mwen menm m panse chofè devan m nan derape. Chofè a pa t derape, epi m frape l. M sonje machin mwen te gen yon men gwosè yon bonmpè, m di, a, machin devan m nan kraze nèt. Sa k pase? Neglijans. Paske zye m pa t sou wout la, epi m santi, se kòmsi m santi machin yo ap move, epi mwen m jis peze akseleratè. E poutan mesye devan m nan pa t ko deplase, m tou frape l. But erezman, machin an pa t tèlman gen damage, misye jis ale, li pa t mande anyen ditou, l ale. Sa se te yon chans pou mwen jou sa, ke bagay la pa t pi grav. Sa se neglijans. Ebyen, espirityèlman palan tou, nou konn fè neglijans nan fason n ap sèvi Bondye, nan fason n ap mache avèk Bondye. Nou ka konn pawòl la, epi pa neglijans nou peche. Pa egzanp, avèk nou, nou sonje David, David te gen de bòn entansyon, de trè trè bòn entansyon, li wè lach la, se pou lach la al Jerizalèm, paske se plas lach la, l ale l achte yon cha nèf, li de bòn entansyon, li achte yon cha nèf, li mete lach la sou cha la, epi li mete moun sou kote, li pran bèf la ap rale cha la. E se konsa Uza al mouri, lè cha la panche, Uza al eseye kenbe lach la, epi Bondye touye l sur le champ. So, sa k pase, son négligence de la part de David. David te gen de bòn entansyon, but li pa t al li, li pa t al li pawòl la, li pa t careful lè l t ap li, pou l ta li kijan Bondye te di pou transpòte lach la. E Bondye di kijan pou transpòte lach la nan Nonb 7. Nonb chapitre 7, Bondye di lach la se sou epòl, li te chwazi yon fanmi menm, se sou epòl yo pou pote lach la. Bondye pa nan afè mete lach sou cha nèf, menm lè te yon cha nèf, se pa sa Bondye mande. Li mande pou pote l sou epòl. So David, son neglijans ke David fè, li pa li avèk tout detay yo. E anpil fwa nou menm tou, nan mach nou avèk Bondye, nou pa li pawòl la byen, nou pa gade detay yo, epi nou peche pa neglijans. So men se pa yon bagay nou fè a tout bòn volonte nou, se envolontèman. Envolontèman nou kapab peche pa inyorans, nou pa t konnen si Labib te di sa, nou pa t konnen, ou di mwens, nou te konnen, men nou pa t konn bagay la byen. E sa fè nou bezwen etidye pawòl Bondye trè byen, konn tout detay yo. Paske Bondye ap rann nou kont de peche envolontè yo. Lè nou parèt devan Bondye, nou pa di, ah, Senyè, m pa t konnen. Non, non, pa gen bagay konsa. Nul n'est censé ignorer la loi. Oubyen Bondye, ah, m gen yon liy mwen te sote, m pa t al li l ankò. So, inyorans, neglijans, tout bagay sa yo se peche kapab koze ou fè peche envolontè. Mentnan, Bondye fè pwovizyon pou peche envolontè. Li fè pwovizyon pou sa. Nou sonje nan, alò gen lòt kes, peche envolontè. Si w ale nan Nonb, Nonb 35, Labib ba yon pakèt lòt detay kijan w ka peche envolontè. Peche envolontè kapab pa inyorans, li kapab pa neglijans, ou pa konn pawòl Bondye byen, men gen dwa tou se yon bagay ou di ki sot nan bouch ou epi ki blese yon moun. Ou wè, ou pa t konnen epi pawòl la sot nan bouch ou. Epi bagay la blese moun nan. Ou blese moun nan envolontèman. Se pa t, ou pa t deside, m pral regle avèk entèl. Se pa sa k te entansyon w. Ou jis ap pale. Epi bagay la sòti, li blese lòt la. So, nou jwenn sa nan Nonb kote Bondye ap di si yon moun pa aksidan touye yon lòt, pa aksidan. Se yon bagay envolontè, pa aksidan ou touye yon moun, Bondye te panse a sa. Bondye di se pa fòt li. E sipozon ta sou tèt yon kay epi w ap ranje yon kay epi mato a chape nan men w. Mato a chape nan men w epi l al tonbe sou tèt yon moun epi moun nan mouri. Sa se yon peche envolontè. E nou wè nan Nonb 35, Bondye te pale de vil de refij. Kote si yon bagay konsa rive yon moun, li pèmèt moun nan kouri al kache nan vil de refij la pou yo pa touye l tou. E nan sans sa, gon ti aspè kiltirèl ki egziste ant Jwif yo, ant Izrayèl avèk Ayiti. Yeah. Gon ti aspè kiltirèl. Poukisa Bondye kreye vil de refij yo? Se paske moun nan ki touye lòt la, menm lè envolontèman, Bondye gentan konnen ke fanmi moun ki mouri an pral dèyè lòt la pou touye l tou. E se sa Bondye rele vengeur de sang. E nou wè sa fè anpil nan peyi nou. On bagay konsa ta pase, entèl touye entèl, moun yo pa t menm pran san yo pou konprann ki sa k te pase, se kouri dèyè lòt la pou touye l tou. Nou wè ti, m pa konn si nou wè relasyon an. San nou cho. Jwif yo gen sa nan san yo tou, e sa fè Bondye di, moun nan si yon bagay konsa rive w, ou touye yon moun pa aksidan, jete w. Kouri al kache nan vil de refij lan. Depi w rive nan vil sa yo, pa gen pèsonn moun ki ka manyen w. Malerezman an Ayiti nou pa gen sa, nou jwenn gen moun ki pran pè Lebren, gen moun ki mouri pou granmesi. Moun nan te tande, ah, se entèl ki fè lòt la sa wi, moun yo pa menm reflechi menm. Petèt sa k rive se pa fòt li bagay la te fèt, but li gentan pran pè Lebren lontan. So, Bondye fè plan, Bondye fè pwovizyon lè gen peche envolontè. Wè, peche envolontè la, Bondye pa pran kase pay kouvri sa. Bondye pa ka, paske Bondye, afè peche a, Bondye trete l kòm peche. Peche, se peche. Le salaire du péché, c'est la mort. Ke peche a volontè, ke l envolontè, fò w deal avèk li. Bondye pa admèt, oh, se pa fòt mwen. Bondye pa nan pa fòt. Afè peche a fò w deal avè l, gon salè pou li. Bondye pa pran eskiz ke se pa fòt mwen ki fè m te peche, m pa t konnen, oubyen m te manke konprann. Se sa m ta renmen nou sòti avè l jodi an kòm mesaj, ke Bondye pa pran eskiz. Paske pa bliye, sakrifis sou lakwa koute Bondye chè. Sakrifis lakwa koute Bondye trè, trè, trè chè pou Jezi, pitit inik li, mouri sou lakwa. Li koute Bondye chè, sa Bondye pa ka jwe nan afè peche a, Bondye pa ka jwe ladan l, avèk li. So, Bondye pa pran eskiz pou afè peche. Depi se peche, li fè pwovizyon pou deal avèk peche a. Mentnan, vèsè 2, vèsè, Lévitik chapit 4 di, vèsè 3 di, si c'est le sacrificateur. Mentnan, wè, l kòmanse avèk tèt la. Rezon paske tèt la, sakrifikatè a, li son moun tou. Li gen feblès tou. Li ka tante tou. Li ka peche tou. Li kòmanse avèk sakrifikatè a. E nou menm, anpil fwa, nou panse ke lidè nou yo envilnerab. Pa egzanp, legliz katolik di pè a, oh, ki jan mo a ankò, pè a li, kòmsi pè a pa ka fè erè. Way, so, nou itilize prensip sa nan legliz kretyèn yo tou, pansan ke lidè nou yo pa ka fè erè, kankou pastè nou yo, madan pastè a, maestwo a, direktè gwoup lan pa ka fè erè. Se imen yo ye menm jan avèk nou. Si gon moun, son sèl moun ki te pafè, ki te mache sou latè, se Jezikri. Moun nan mèt prè pou bon, prè pou Bondye. Li te mèt konn fè mirak kou konn fè mirak, li rete on imen. Li rete on imen. Nou sonje Pyè? Pyè fin pale la, bèl bagay, gwo deklarasyon. Jezi bat bravo pou Pyè. Li di Pyè, monchè, sa se lesyèl ki devwale w bagay sa. Epi nan menm konvèsasyon an, pandan yo pa t ko menm deplase, Pyè di, gade, afè al mouri sou lakwa, bagay sa se sou lestomak mwen pou yo pase. Epi Jezi di, arrière de moi, Satan. Satan gentan antre nan tèt Pyè. Satan gentan ap sèvi avèk Pyè la. So, e sa fè nou menm nou bezwen, premyèman, lidè yo, se rezon sa nou bezwen pou priye pou lidè yo. Nou bezwen pou nou priye pou lidè yo, paske lidè yo, yo ka tonbe tou. E nou gen nan listwa nou anpil ki tonbe. Gade Lansyen Testaman, gade nan Labib. Ouh, se sa sèlman k pa manke. David, bon, ann kòmanse nan Moyiz. Yo di pa t gon pwofèt tankou Moyiz. Pa t gon pwofèt, yo di Bondye pale avèk Moyiz. Bondye pa pase pa entèmedyè, se pa nan rèv. Nou wè pifò lòt pwofèt yo, Bondye se nan rèv, nan vizyon, li pale avèk yo. Moyiz, se kòmsi òm a òm. Mèsi ma sœur Tamar. Enfayib. Yo panse ke pè a enfayib. No. Pa gen moun ki enfayib. Tout moun gen fay lakay yo. So Moyiz tonbe. Apre Moyiz, tout, tout, David, Sayil, Salomon. Bon, apre Salomon menm, bon, gade son debak. Apre Salomon, bagay la gate nèt jiskaske nou tonbe nan depòtasyon. Bon, lè yo retounen, ou panse bagay la ta chanje? Yo kontinye sou menm wout la. Nan Nouvo Testaman gen k tonbe, Pyè tonbe, Jida tonbe, Jida tonbe, li k tonbe pi mal. Bon, Ananyas, Safira. Bon, nou jwenn te gen ti pwoblèm ant Pòl avèk Mak. Bon, yo tout, yo fayib. E sa fè nou bezwen priye anpil pou lidè. Premyè rezon se paske, 1, yo fayib, se paske, 1, yo kapab tonbe, yo ka tante. Nou jwenn, ann wè, ann fè lekti sa, Ebre chapit 7, Ebre 7 vèsè 28, Ebre 7 vèsè 28 di nou, En effet, la loi établit souverains sacrificateurs des hommes sujets à la faiblesse. Tande byen, wi. La loi établit souverains sacrificateurs. Kiyès ki te konnen, ki te rele, kiyès ki te rele sakrifikatè? Se Bondye, wi. Se Bondye ki te di Moyiz, mete apa. Mete apa Aawon. Se Bondye ki chwazi sakrifikatè. Li di, en effet, la loi établit souverains sacrificateurs des hommes sujets à la faiblesse. Sujets à la faiblesse. So, tout moun nou wè sou latè, gon feblès la kaos. Mwen menm k ap pale dèyè mikwo a, m gen feblès pa mwen. M gen feblès pa mwen. Antan k imen, m gen feblès pa m. Nou chak, nou gen feblès pa nou. Gen se ògèy, gen se, pa egzanp, nou gen Samson se te fi. Ou, sa pa t ka wè jip fi. Ou konprann? Nou gen Abraram. Nou gen Jakòb. Bon, pou tout moun sa yo ta gen feblès, epi pou nou menm nou panse jodi a nou pa gen. De moun ki te, Bondye te konn ap pale avèk yo. Abraram, sèvitè de Letènèl. Bon, moun sa yo nan fame, nan Book of Fame, Wall of Fame. Non yo ekri. Yo gen feblès, Labib, e se frè Iram talè a te pran vèsè. Ces choses sont écrites. Ces choses sont écrites pour nous servir d'exemple. Bondye kite ekri tout sa mesye sa yo fè de bon, de gran, de merveilleux, men li ekri feblès yo tou. Poukisa li ekri feblès yo? Pou montre ke se òm yo ye. E sa fè yon gwo diferans ant yo menm tou avèk Jezi. Nou menm tou, nou bezwen konnen nou gen feblès. E lidè nou yo gen feblès. Se sa fè nou bezwen priye pou yo. Dezyèm rezon, nou bezwen pou nou priye pou lidè yo. E nou jwenn li nan Jak chapit 3, vèsè premye. Li di, Mes frères, qu'il n'y ait pas parmi vous un grand nombre de personnes qui se mettent à enseigner. Car vous savez que nous serons jugés plus sévèrement. Yeah. Mentnan, Labib di jije, men gen dwa chante tou. Li kapab preche tou. Lidè yo, yo sijè a yon jijman ki pli sevè. Yon jijman ki pli sevè. Se sa fè nou bezwen priye pou lè lidè. E se yon danje, lè nou nan yon kominote pou lidè a panse l pa gen feblès. Se yon gwo danje li ye pou lidè a panse l pa ka fè erè, pou lidè a pa wè l kankou yon imen. And danje a tou pou kominote a, pou kongregasyon an, pou asanble a, ki kwè ke lidè a envilnerab. Se yon gwo pwoblèm. Paske lè lidè a fè an tò, se tout moun ki an tò. Pa al kwè lè lidè a fè an tò ou menm ou pa ladann. Gade istwa nan Ansyen Testaman, tout lidè yo ki fè erè, se pèp la k peye sa. Lidè a peye sa, fanmi l, tout pèp la peye sa. Lè lidè a, se yon twazyèm rezon ki fè nou bezwen priye pou lidè a, paske lidè a, lè l fè tò, lè l fè peche, lè l tonbe, lè l fè erè, bagay sa yo, li touche plis moun. Pa egzanp, ou menm, si w lakay ou, ou tonbe nan peche, fanmi w ka peye sa. Ou gen kontak ak fanmi w. Nou sonje m te di w, le péché est la souillure. Nou di, souillure se yon bagay ke w ka kominike avèk moun, li transferab. Konprann? Souillure transferab. So, lè w lakay ou, lè w peche, peche a li afekte tout kay la. De mèm, lidè a li menm ki gen kontak avèk plis moun. Lidè a gen kontak avèk yon pakèt kay. So, lè lidè a peche, li afekte tout kay yo. Se tout kominote a. E sa fè, lidè a ap jije plis sevèman paske efè peche pa l la afekte plis moun. Efè peche pa l la fè plis dega. Yes, dega a pi gwo lè se lidè a, lè se lidè a, lè se lidè a ki fè l. E nou wè lè lidè a fè erè, se tout kominote a ki soufri, se tout kominote a ki peye lèzerè, wè, kwadèvè sa li ye a, awogans, kèlkeswa defo lidè a genyen, kèlkeswa defo a, defo a pa oblije, jeneralman nou konn di, a, defo n ap gade se lidè a adiltè, o, m pa janm tande misye nan adiltè non, o, oubyen n ap gade, se yon moun ki renmen pran kòb, men k ap gaspiye kòb legliz la, o, m pa janm tande misye vòlè kòb legliz la, oubyen kòb gwoup la. E se bagay sa n ap gade, men gen gen de pwoblèm yon lidè genyen ki osi grav ke si l te adiltè. Yes, gen de pwoblèm ki osi grav ke si se te, mwen prefere se te kòb legliz la t ap gaspiye. Gen de pwoblèm ki pi grav. E m ap ba w egzanp youn, lawogans. Lawogans. Mwen prefere ke l te t ap depanse kòb legliz la, bon, w ta di, bon, n ap mete yon komite pou veye kòb legliz la, mete plis disiplin, men lè moun nan se, li awogan, se gwo pwoblèm. Labib di, Dieu résiste aux orgueilleux et il fait grâce aux humbles. So, nou bezwen twa rezon pou nou priye pou lidè yo. 1, lè lidè yo, paske yo fèb, yo gen pwoblèm pa yo. E nan langaj pa nou, nou di tout, e chak moun gon grenn zòn ou ka òfèv. Sa vle di nou chak gen ti feblès pa nou. So, nou bezwen priye pou yo, pou Bondye souteni yo nan moman, lè moman feblès la parèt, paske feblès la ap fè fas kanmenm. Kote moun nan gen pwen fèb la, gen de lè l ap monte kanmenm. So nou bezwen priye Bondye pou yo, epi dezyèmman, nou bezwen priye Bondye pou yo paske jijman pa yo ap pi sevè, daprè Jak chapit 3 vèsè 1. E twazyèmman, nou bezwen priye pou yo paske lè yo tonbe, dega pa yo fè a pi grav. Dega pa yo a pi grav. Se petèt rezon sa k fè y ap jije pi sevèman. So, sakrifikatè a, ou bezwen, lè l tonbe, Bondye bay fason pou l releve. Yes. Kijan l fè? Li di se bon, se pou l prezante yon sakrifis. E sakrifis la, kisa l ye? Se yon towo. Ann nou wè sa. L ap prezante, l ap sakrifye yon towo. L ap sakrifye yon towo. E nou wè seremoni an, li rive jis nan vèsè 12. Jis nan vèsè 12. Tan fè nou defo, nou p ap li tout, men n ap jis rive nan vèsè 12 la. Nou, se prèske menm jan avèk, seremoni an se prèske menm jan avèk olokos la, se pou peche. L ap mete men l sou tèt li, and then l ap sakrifye l. Men vèsè 12 lan, se li ki pi enterese nou. Li di, le taureau entier, il l'emportera hors du camp. Le taureau, il l'emportera hors du camp, dans un lieu où l'on jette les cendres, et il le brûlera au feu du bois, c'est sur le tas des cendres qu'il sera brûlé. Ok, so, poukisa hors du camp? Alò, anvan hors du camp, gon bagay, an nou, fò m retounen pi wo, sa trè enpòtan. Li di vèsè 6 la, li di, il trempera son doigt dans le sang et il fera sept fois l'aspersion devant l'Éternel en face du voile du sanctuaire. Ah, vèsè 6 la trè enpòtan. Li di, il trempera son doigt dans le sang et il en fera sept fois l'aspersion devant l'Éternel en face du voile du sanctuaire. Mentnan, sonje, kisa ki anfas vwal la? M ap wè si nou etidye vre. Paske nou sot etidye, nou etidye tabènak la nan Egzòd. Nou sonje le lieu saint. Le lieu saint gen plizyè mèb ladan l. Gen youn nan mèb yo se li k devan, ki li k devan vwal la. Nou sonje te gon vwal. Vwal sa a, se li ki separe le lieu saint et le lieu très saint. Nou sonje lè Jezi mouri sou lakwa, vwal sa a dechire, li pa egziste ankò. Le lieu saint et le lieu très saint font un seul kounye a. Men avan lakwa, te gon vwal. Te gon mèb devan vwal la. Mentnan, e se sou mèb sa a, li di, l'aspersion devant l'Éternel en face du voile du sanctuaire. Si nou gen bòn memwa, n a sonje en face du voile, se l'autel des parfums ki te la. Ah, l'autel des parfums. L'autel des parfums, se la l te ye, li di se la ke l ap voye san, l ap tranpe dwèt li, epi l ap voye san sou otèl la sèt fwa. Kisa otèl la te ye? Kisa l te konn fè devan otèl sa a? Otèl sa a, se la ke sakrifikatè al priye. Enhen, se la l al priye. Mentnan, lè li voye san sou li sèt fwa, konn sa l fè? Piske sakrifikatè a te nan peche. Mentnan, pou l retabli kominikasyon, kisa lapriyè ye? Nou sonje nou di, Lansan an, autel des parfums, se la yo te konn al ofri ansan, ansan reprezante lapriyè. Lè sakrifikatè a nan peche, li pa ka priye, kominikasyon l avèk Bondye koupe. Se sa peche fè. Peche koupe kominikasyon nou avèk Bondye. Espirityèlman palan, pa gen kominikasyon, separe nou avèk Bondye. Mentnan, sakrifikatè a, nou pa konn kisa l fè, men l fè yon peche envolontè, yon bagay li pa t planifye, epi bagay la rive. Nou pa konn kisa l ye. So, mentnan, bagay la, malgre l envolontè, kominikasyon l avèk Bondye koupe. Pa gen kominikasyon avèk Bondye. So, mentnan pou kominikasyon an retabli, li bezwen fè yon sakrifis e li bezwen pran san an pou l voye l sèt fwa sou lotèl du parfum. Mentnan se lè sa a kounye a li kominikasyon l avèk Bondye retabli. Yeah! So, menm lè nou peche envolontèman, gon bagay ki pase. Li afekte relasyon nou avèk Bondye. E sa fè w bezwen vit retabli kominikasyon avèk Bondye. So, sakrifikatè a bezwen ale devan lotèl dè pafin pou l voye san sèt fwa. Mentnan, yon fwa ke l fè sa, kounye a li ka kontinye, li ka kounye a al ofri ansan. E ansan se priyè. Se priyè nou yo. Li kapab fè sa. Mentnan, dezyèmman, vèsè 8. Il posera sa main sur, non. Ok, vèsè 6, vèsè 7. Vèsè 7, excusez-moi. Le sacrificateur mettra du sang sur les cornes de l'autel des parfums odoriférants. Kounye a se kòn nan, les cornes de l'autel, pour établir le, lè l mete san sou kòn nan, la ankò sa l kapab fè. Nou di li kapab, li twouve l nan sitiyasyon l kapab priye ankò. Kounye a la, sou kòn otèl la. Nou sonje kisa ki, kisa ki nan kòn otèl la? Se menm otèl la, n ap pale otèl dè pafin an, wi. Li te gen de kòn. So kounye a li mete san, li mete san sou li. Konn sa l fè pou sakrifikatè a kounye a? Piske sakrifikatè a te gen pwoblèm kominikasyon avèk Bondye. Lè l voye san sèt fwa, kominikasyon an reprann, li ka priye, epi kounye a sa k ka pase? Kounye a l kapab adore. Se sa anpil moun vin yo di yo pral adore, yo pral adore epi l nan peche. Pa gen adorasyon lè w ap viv nan peche. Moun nan te fè tout dimanch swa, li nan adiltè, li nan enpidisite l, li al nan bal li tout nwit samdi swa epi dimanch maten di l vin adore. Pa gen adorasyon. Sakrifikatè a te oblije retabli en kontak li avèk Bondye, epi dezyèmman kounye a li san l mete sou kòn otèl la, kounye a l kapab adore Bondye, l ka di beni swa Letènèl, li ka chante, li ka louwe kounye a, paske genyen kominikasyon ki retabli avèk Bondye. E twazyèmman, gon bagay li te bezwen fè tou avèk san an. Vèsè 7 la, li di, le sacrificateur mettra du sang sur les cornes de l'autel des parfums odoriférants qui est devant l'Éternel dans la tente d'assignation, et il répandra tout le sang du taureau au pied de l'autel. Mentnan, li pran tout san towo a, li lage l atè a. Li mete l atè a nan pye otèl la. Mentnan, lè l fè sa, kisa san reprezante? Kisa san reprezante? Nou sonje nan Levitik ki t ap di le sang c'est la vie. Mentnan, son vi l bay pou peche l la. Mentnan, piske l repann tout san bèt la atè a, kounye a, sakrifikatè a kounye a konnen, kounye a konsyans li vin klè, li vin santi l soulaje, l konnen Bondye padone l, paske tout san bèt la, tout lavi bèt la, li repann li devan Bondye atè a. So li vin gen asirans ke Bondye padone l. Wè, sakrifis la fè ke 1, kominikasyon l avèk Bondye retabli, 2, li kapab adore ankò, e 3, konsyans li vin soulaje. Se te objektif sakrifis sa a. Li santi l libere kounye a. Malerezman, gen anpil nan nou menm de nos jours ki ap viv avèk santiman de kilpabilite. Nou still ap sonje peche nou te fè 10 ans de cela. Nou still ap sonje a peche nou te fè 15 ans de cela. Nou still ap sonje, se vre peche a, youn nan, peche se yon bagay ki lèd. Lè nou panse avèk bagay la, bagay la tèlman te lèd, n ap di, èske Bondye padone nou? Yes, li padone w. Li di, si tu confesses tes péchés, il te Il est fidèle et juste pour te les pardonner. Nou bezwen fè Bondye konfyans ke, paske sakrifikatè a, lè l repann tout san an atè a, li konnen peche l padone. So now la li libere. Jodi a nou ap, n ap swiv, n ap viv, n ap sèvi Bondye, men nou p ap viv avèk santiman de liberasyon. Nou still gen kilpabilite, nou still santi nou koupab pou yon bagay nou te fè, pou yon pitit nou te fè avan maryaj, oubyen se yon avòteman. Oh, mezanmi, ou still ap panse, si timoun sa te vivan, ki laj li t ap gen kounye a? Tande, se yon erè ke w te fè, petèt ou potko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ebyen, ou mande l padon, peche a padone, ou pa gen anyen pou w ap retounen resase, rimine peche a ankò. Paske lè Bondye padone w, m pral di w kisa, men sa Labib di l fè. Ann ale nan Som, Som 103. Som 103. Kisa Labib di, kisa Bondye fè lè nou konfese peche nou yo? Som 103, vèsè 11, 12. Li di, Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Wè, Bondye pran peche w, l voye w lwen, lwen, lwen. Jodi a, nou pa ka ap viv avèk kilpabilite, nou pa ka ap viv, paske nou santi nou koupab. Oh, mezanmi, nou pa ka dòmi, alòske nou nan le Seigneur. Bagay sa se bagay pou moun ki poko konvèti. Petèt se yon moun ki te mouri pa neglijans ou. Gen moun ki konvèti kounye a se te kriminèl yo te ye. Petèt moun nan still ap panse, mezanmi, tout moun sa yo m tiye a, èske Bondye padone m? Yes, li padone w. Oubyen se te yon moun, se yon jèn gason ki te vyole yon jèn fi, epi kounye a ki konvèti, k ap mande, èske Bondye padone m sa m te fè jèn fi sa a? Yes, li padone w si w te konfese peche a. Ou bezwen viv avèk konsyans ou soulaje. Se konfyans pou fè Bondye, konfyans pou fè Bondye nan pawòl li. Pawòl Bondye se verite. Li pran peche sa w te fè a, peche ki fò, paske peche se yon bagay ki lèd, lè w panse a li menm. Kounye a menm, depi w panse a li menm, li ba w tèt fè mal. Kèlkeswa peche l te ye a, kèlkeswa sa l te ye a. M pa bezwen konnen depi se peche ke l ye, depi l te rele peche, Bondye bay solisyon an, le sang de Jésus. Li lave w, li lave w, li fè w vin pwòp. Petèt se yon manti ou te bay, petèt se menm pwoblèm Abraram te fè a imigrasyon, Abraram te bay manti nan imigrasyon, petèt se yon bagay konsa ou te fè. Yeah, petèt se yon bagay konsa ou te fè. Petèt se yon moun ou te pwomèt ou ta pral marye avè l epi lè la rive ou chanje may ou, ou al marye a yon lòt moun. Petèt se twonpe ou te twonpe mari w, ou te twonpe madanm ou. Mwen, m pa konnen ki sa l ye. Depi se peche l ye, ou bezwen konnen jodi a, Bondye fè pwovizyon pou peche a. Li fè pwovizyon. E pwovizyon an se le sang de Jésus. E ou bezwen konnen, une fois que ou sakrifye, ou konfese peche w, autant l'Orient est éloigné de l'Occident, c'est autant il éloigne de nous nos transgressions. Jodi a, se pou sa Jezi te vini, li te vini pou l voye ale lib. Li vini pou l voye ale lib. Esklav la, nou te esklav peche. Jodi a, Bondye libere w, ou pa ka kontinye ap panse a peche a toujou. Bondye, Jezi te vini, se pou sa l te vini, pou l libere konsyans ou. Li, menm jan w wè l te libere le pèp Israël de l'esclavage, li retire yo nan esklavaj la, li retire yo nèt. Li travèse lamè wouj epi that's it, se fini. Ou menm tou, Jezi, ou batize nan Jezi, avèk, ou batize, ou idantifye w avèk Jezi, menm jan pèp la travèse lamè wouj, se te yon batèm li te ye, wi. So, nou menm tou, lè nou soti nan peche, lè nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou, nou batize. Epi nou idantifye nou a Kris. Kounye a, nou sove. Se sa, Jezi pa sove w epi pou leswa pou pa ka dòmi. Men poukisa pou Jezi ta fè gwosè koze sa la? Pou Jezi fin delivre epi leswa ou pa ka dòmi. Pou Jezi delivre w, pou se toutan w ap panse a peche ke w te fè 50 ans de cela. Li pa vo lapèn, ebyen sa Jezi fè a, se te an ven. Se an ven l fè l. So w bezwen konnen Jezi voye w ale lib, li libere w, ou lib, lib, lib. Peche a padone, padone, bliye l, Jezi fini avè l, ou dwe fini avèk li. Se sa le sang de Jésus gen pouvwa pou l fè. Now, Vèsè 12, n ap fini nan vèsè 12, nou p ap gentan wè rès la, n ap wè rès la vandredi si Dye ve. Vèsè 12, li di, sakrifis la se hors du camp. Hors du camp, deyò, pou al boule lòt kote. Men se yon olokos li ye pou le péché. Nou sonje, lè n t ap etidye Levitik 1, olokos la te dwe brile nèt, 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 nèt. Brile e la, nan lakou a, la devan tabènak la te dwe fèt. Men fwa sa a, li di, en, en, peche sa a prale, towo sa a se deyò pou pran avè l. Al nan raje a, al boule l. Hors du camp. Ki diferans ki gen ladan l? Ebyen, Levitik premye, Levitik premye, se de Jezi Kris menm l ap pale. Se de Jezi Kris menm l ap pale. E la personne de Jésus, ki son, Jezi son on agneau pafè. Li pa gen tach, li pa gen peche, e se konsa l ye. Sakrifis Jezi a se yon sakrifis ki sen, ki gen yon odè agreyab a Dye. Ya, Levitik premye, Jezi vini kòm lanyo pafè, li sen, li pa gen tach, li pa gen feblès, li pa gen peche, li mouri, li ofri l volontèman. Volontèman Jezi vini, yo pa t fòse Jezi, Jezi vin mouri pou nou. Jezi se volontèman li asepte vini pou l mouri pou nou. E sakrifis sa a gon bòn odè devan Bondye. And li tèlman gen bòn odè, wè, Jezi, se tout sakrifis sa, olokos lan dwe brile nèt, so, tout lafimen an, li monte anlè, tout lafimen an monte anlè. Sepandan, sakrifis d'expiation an li menm, sakrifis d'expiation an, ki sa l ye? Li se lèv de Jezikri. Se pa Jezikri non, se lèv li, sa l fè. Jezi pote tout peche nou yo. Li pote tout peche nou yo. Se lèv de Jezikri. And Jezi fè li pou satisfè bezwen pa nou. Levitik 1, Jezi fè l, li satisfè Bondye. Le péché, le sacrifice d'expiation, Jezi satisfè nou menm. Ann m reprann li. Nan Levitik 1, Jezi satisfè Bondye. Paske Bondye, pou l te ka padone nou, fò l, se sèl Jezi sèlman te ka satisfè jistis Bondye. Sèl Jezi. Nou sot di w sa talè a, tout lòt lidè yo, tout gen feblès. Jiska no jou, tout lidè nou yo, you name it, ba l non, kèlkeswa non an, ou ka pa konn feblès la. Yo di, se sou, lè w dòmi avèk jan, ou konn wonf jan. Fò w ta dòmi avè l, fò w ta nan kay avè l pou w ta dekouvri sa. Men piske lidè a se legliz la sèlman w wè l sou chè a. Gen bagay ou p ap janm konnen. Men li gon feblès. Si w chanse, ou ka dekouvri l. Li gen youn kanmenm. Li gen youn kanmenm. Li gen dwa gen menm de, twa, kat menm. So se sèl Jezi ki te mache sou tè a ki te san feblès. So piske l pafè, li san feblès, li satisfè jistis Bondye. Mentnan, ofrann d'expiation an li menm, lòm gon pwoblèm. Pwoblèm nan se ke nou gon fado nou pa ka pote l, ebyen Jezi pote l pou nou. Sa se l'œuvre de Jésus. Jezi pran fado a pou nou. E nou, e Jezi, kote Jezi al mouri, hors du camp. Hors du camp. E nou jwenn sa, se Ebre chapit 13 ki pèmèt nou konprann bagay sa. Ebre chapit 13, vèsè 11 a 12. Li di, les corps des animaux dont le sang est porté dans le sanctuaire par le souverain sacrificateur pour le péché sont brûlés hors du camp. C'est pour cela que Jésus aussi, afin de sanctifier le peuple par son propre sang, a souffert hors du camp. Nou sonje Jezi, kote Jezi mouri sou le kalvè, Jezi oblije ki, lè Jezi pral sakrifye, li sòti Jerizalèm. Jezi pa mouri anndan Jerizalèm. Sou le kalvè, li pran deyò. Yo bote l, fè l pote kwa a deyò sou mon Kalvè, se la y a krisifye. Se sakrifis d'expiation an, se deyò l fèt, hors du camp. Sa se l'œuvre de Jésus-Christ ki pote fado peche nou yo pou nou menm. Ok, so, se sa, an gwo, ki pou sakrifikatè yo. Apre sa, nou genyen la kongregasyon. La kongregasyon, se sa nou jwenn nan vèsè 13 a 21. Sa se di nou, Levitik 4, vèsè 13 a 21, se pa sakrifikatè a ankò. Kounye a, ou di se tout lasanble. Si tout asanble a peche. So nou a reyalize ke tout yon asanble gen dwa nan erè. Ah! E talè a menm ankò, e se m renmen lè frè Iram poze kesyon, kesyon de idè difisil oubyen yo gen yon seri de ti nyans ladan yo ki konn mande anpil tan pou w reflechi sou yo. Talè a, frè Hiram di, men kòman fè de moun ap priye nou an akò? De moun ap priye nou ta sipoze an akò. Ah, se vre, frè Hiram, men sepandan de moun kapab ansanm epi yo nan erè. De moun k ap mache ansanm yo nan erè. Tout yon asanble kapab nan erè. E se sa Levitik 4 ap di, chapit 4 ap di la a, wi. Li di, si tout asanble a, Levitik 4 vèsè 13, ki jan pou tout asanble a, tout asanble a peche envolontèman. Tout yon asanble, lasanble d'Israël, se te yon gwo asanble, e pa ti asanble nou gen kounye yo la, ki gen 600 moun, 700 moun, 800, e dè milye de moun, sonje se plis de 2 milyon ki te sòti ann Ejip, byenke pifò te mouri, men se te yon gwo asanble. Lè l ap pale asanble nan Levitik, se tout le pèp, se du pèp l ap pale. Tout pèp la fè yon peche envolontè? Oh yes! Tout pèp la fè yon peche envolontè. Men tout yon kongregasyon kapab nan erè. E nou jwenn, si w pa kwè mwen, ou bezwen li Apokalips, Apokalips chapit petèt 2, 3, 4, les églises de l'Asie mineure. Les églises de l'Asie mineure, w ap gade tout te gen ti pwoblèm yo. Pifò ladan yo te gen ti pwoblèm yo. Tout legliz, tout yon legliz kapab nan erè. So, Bondye di, Levitik di lè sa rive, se pou yo ofri yon sakrifis. E se menm, m p ap li tout paske menm jan sakrifikatè, menm jan yo fè l pou sakrifikatè a, se menm jan sakrifikatè a fè l tou pou asanble a. E menm seremoni an. Ou gon towo, yo met men sou tèt li, yo tiye l, y al brile l hors du camp. Menm koze a. Mentnan, lè nou rive nan vèsè 22, nou jwenn mentnan si c'est un chef qui a péché. Un chef. Chèf la, li kapab nenpòt ki, li kapab prezidan yon gwoup, li gen dwa prezidan òm misyon, e le corps du diaconat, li kapab prezidan corps du diaconat, li kapab prezidan direktè koral la, li kapab direktè sistèm videyo, si se yon chèf. Men li kapab nan peyi a tou, nan peyi a tou, nan chèf seksyon an, yon chèf a peche. Mentnan, li dwe fè sakrifis pou peche envolontè sa. E pi ba, nou jwenn vèsè 27 a 35, li di, si quelqu'un du peuple, nenpòt moun, kapab se yon fi, yon ti granmoun, yon vèv, kèlkeswa moun ki peche envolontèman, se pou li degaje l rezoud pwoblèm peche a. Bondye pa jwe avèk pwoblèm peche. Volontè ou envolontè, se pou li gon bagay li fè nan relasyon avèk Bondye e se pou rezoud li. And ki rezon pou yo te dwe, keseswa se sakrifikatè a, keseswa se asanble a, keseswa se yon chèf, ou nenpòt ki, ki rezon yo te dwe fè sakrifis lan? Levitik 4 vèsè 20, li di, il fera de ce taureau comme du taureau expiatoire, il fera de même. C'est ainsi que le sacrificateur fera pour eux l'expiation et il leur sera pardonné. Vèsè 20, vèsè 31 di, il posera sa main sur la tête de la victime. Non, vèsè 31. Li di, menm bagay la. Nan fen an di, et il lui sera pardonné. Vèsè 4, vèsè 30, chapit 4, vèsè 35, li di menm bagay la, et il lui sera pardonné. Yeah. Yo te dwe fè sakrifis lan pou peche yo kapab padone. De menm tou pou nou menm, jodi a, ki pwovizyon Bondye fè pou nou lè nou peche? 1 Jan chapit 1 vèsè 9, 1 Jan 1 vèsè 9 di si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Menm jan nan Levitik, li di se pou yo fè sakrifis lan pou yo kapab jwenn padon. Levitik 4, 20, Levitik 31, Levitik 34, 35, pou yo kapab jwenn padon pou peche yo. Nou menm tou, lè nou peche, si nou konfese peche nou, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. E sa fè fò nou pa ka jwe avèk cette histoire de péché. 1 Jean 1 verset 9. Se pou n al kot Bondye. 1 Jean 2 verset 1 di, Mes petits enfants, je vous écris ces choses afin que vous ne péchiez point. Et si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Se pou nou ale kot Bondye, se pou nou rezoud pwoblèm peche a. Finalman, nou di, le péché, li separe nou de Dye, ke se swa se yon peche volontè ou envolontè, li separe nou de Dye. E Bondye fè pwovizyon pou retabli relasyon l avèk nou menm. E ki pwovizyon li ye? C'est le sang de Jésus, c'est la croix. Lè nou peche, se pou n al kot Bondye, daprè 1 Jan 1 vèsè 9, li fidèl e jis pou padone nou. Mentnan, peche envolontè, m kwè David, otè Sòm 20, ou gen dwa fè yon peche envolontè ou pa konnen. Li envolontè epi ou pa konnen. E si w gade nan Levitik, li di si moun nan vin konnen. Aha, si moun nan vin konnen. Paske si w nan inyorans, m si ke n ap poze tèt nou kesyon sa, men si se yon peche envolontè, bon mwen, se inyorans mwen pa t konnen. Men kijan pou m fè konnen pou m al mande Bondye padon? E si w li, lè w li Levitik, li di konsa, lè moun nan vin konnen, paske lè w fè peche envolontè, w ka pa konnen si w peche. Nan chapit 4 la, li di, si le sacrificateur ayant reçu l'onction qui a péché a rendu par là le peuple coupable, il offrira à l'Éternel pour le péché. Non, se pa la. Ann nou ale nan, ok, vèsè 27. Si c'est quelqu'un du peuple qui a péché involontairement en faisant contre l'un des commandements de l'Éternel des choses qui ne doivent point se faire et en se rendant ainsi coupable et qu'il vienne à découvrir le péché. Mentnan, kijan pou l fè dekouvri peche a? Kijan pou moun ki fè yon peche envolontè? Mezanmi, li te deja, en, se swa l fè l pa inyorans, oubyen de, li fè l pa neglijans. Bon, kijan pou l fè konnen si l peche? Yo di si l vient à connaître, si l rive konnen, ebyen se sa, pou moun nan konnen l peche, mentnan, e se sa nou t ap pale talè a, il est bon pour les frères de demeurer ensemble, si ton frère a péché. Mentnan, si ou menm ki la, ki konn pawòl la, epi w wè frè a peche oubyen sè a peche, Labib di, Matye 17, si ton frère a péché, se pou al kote l pou di l avèk lapawòl, pou pwouve l pa A plis B ke l peche. Mentnan, li di, si l vin konnen kounye a, kijan pou l fè konnen? Ebyen, se wòl ou. Se wòl ou. And mentnan, w ka di, ok, si ton frère a péché, men si se le leader, si se le sacrificateur, moun nan deja le sacrificateur deja, ou assume li konnen tout pawòl la. Mentnan, l al fè yon peche envolontè. Ha! Li fè peche a, n ap pran ti tan tou piti, ban m kèlke minit pou mwen fè pwen sa avèk nou. Ou fè yon peche envolontè oubyen pa inyorans oubyen pa neglijans, ou pa konnen. But, men ou, gon lè, ou vin konnen, li di si l, nan vèsè 28 la di, et qu'il vienne à découvrir le péché qu'il a commis. Kijan pou moun nan dekouvri peche a, peche ke l komèt la? Se yon moun ki pou fè l wè la, ki pou fè l wè laverite. Si ton frère a péché, ou chita la, ou wè, ah, monchè, m kwè frè a la, frè a ka panse, ban m pran egzanp, ban m pran egzanp avèk nou. M ap pran egzanp, e, pèmèt mwen pran egzanp sa a, m pa gen youn ki, se li ki pase nan tèt mwen, pèmèt mwen pran l. Yon frè, sipozon yon frè, bon, li gen pwoblèm avèk madanm ni, and then, bagay yo pa p mache nan kay la. And frè a gen bezwen dafeksyon, piske madanm nan pa ba l afeksyon, l ale deyò, l pran yon lòt fi pou afeksyon. But li menm, li ka panse nan tèt li, l ap byen fè. But li nan adiltè. Ou menm si w konn sa, ou wè sa, ou gen prèv, ou al kote l pou di, non, menm lè madanm nan pa ta ba w afeksyon, ou pa sipoze pran yon fi deyò. Now, li vin dekouvri ke, ah, ah, m nan erè. Li vin dekouvri l nan erè. Mentnan, peche sa, li bezwen, si se te nan Ansyen Testaman, li t ap bezwen pou l achte yon towo, oubyen li t ap bezwen, tout depan de pozisyon l, li t ap bezwen pou l al fè yon sakrifis pou peche sa. Jodi a, li pa bezwen towo, li bezwen pou l al kot Bondye, pou l al kot Jezi, pou li regle pwoblèm peche a, pou li konfese peche a, epi pou l kite fi deyò sa a tou. Mentnan, kesyon n ap poze, e si se te, e si se lidè a? Trè souvan, lè se lidè a ki nan erè, l konn ekstrèmman difisil pou nou al di lidè a li nan erè. Aha, gen anpil fwa nou pè. Gen pafwa se lapè ki anpeche nou fè sa. Nou konnen lidè a nan erè, nou wè l ap fè erè a, l ap repete erè a, epi nou pa gen, nou pa ka di l sa. Nou kapab pran egzanp, nou gen yon egzanp nan Bib la. M kwè se nan le livre des rois, si m gen bòn memwa, l'histoire de Ozias. Histoire de Ozias, m kwè nou pale de li semèn pase. Gon bagay ki trè enpòtan nan istwa de Ozias, paske lè l saji de lidè a, li ekstrèmman difisil pou fè sa. Ekstrèmman difisil pou fè sa. And Ozias, li menm, Labib di konsa, des hommes courageux. Des hommes courageux. An ka de lidè, ou bezwen de moun kouraje ki pou di lidè a, you know what? M panse fò ale avèk la parole de Dieu. E paske li difisil, lè se lidè a, ou pa ka jis ap voye pawòl monte konsa. Fò gen de prèv, epi fò ale avèk la parole de Dieu, epi fò fè l avèk sajès tou. Yeah. Labib bay kijan, Labib bay kijan pou abòde lidè a. Si se yon lidè ki ògeye menm, bon, bagay la pi di toujou. So, ou bezwen de prèv, ou bezwen de referans biblik, epi ou bezwen pou fè l avèk sajès. Paske m panse nan ka nou jwenn anpil ka, nan ka Ozyas, nou wè ke mesye yo te oblije mare senti yo. E Labib itilize mo sa, se pa yon mo ou jwenn anpil non nan Labib, courageux. Le mot courage. Yo gen kouraj, yo ranmase kouraj yo, yo konnen lavi yo te ka an danje. But tout menm, piske wa a te an erè, yo ranmase kouraj yo, y ale di wa a, ou nan erè. Jodi a, gen moun ki pa, lidè a nan erè, men yo pè pou yo pa pèdi pozisyon yo. Ah, yo pè pou yo pa pèdi pozisyon yo, pè pou yo pa pèdi privilèj yo, epi yo kite wa a nan erè. Lè w fè sa, li pa ede, li pa ede lidè a, li pa ede asanble a. Li pa ede lidè a paske Labib di lidè a, pinisyon l pi sevè. Pinisyon l ap pi sevè. Epi dezyèmman, erè a, gen yon pakèt moun k ap afekte pa erè a. So, e sa fè w bezwen kouraj pou w fè sa. And pou sajès, ou bezwen pou fè l avèk sajès, e m kwè sè m te ban nou referans ke m panse ki trè bon, ki trè bon, sonje David avèk Nathan. Nathan te bezwen di David ou fè erè, David ou peche. Nou wè kijan Nathan, li pran bagay la, li rakonte David yon istwa, jiskaske l fè David vini sou konprann ke l peche. Paske youn nan risk ki genyen, lè se lidè a, lè w al di lidè a nan erè, gen anpil chans pou viktim. Definitivman gen anpil chans pou viktim. Paske jeneralman lidè yo toujou reyaji mal lè w vin di yo fè erè. Ou gen pou viktim, menm lè w nan erè, ou ka viktim. Ou ka pa viktim sur le champ, ou ka viktim petèt 1 an, 2 zan aprè. Ou gen anpil chans pou viktim. Lè se lidè a w ap korije, lè se lidè a w ap di ki nan erè. But ou bezwen gen kouraj. Si w renmen l, ou bezwen konfwonte l. Ou fè l paske w renmen l, ou bezwen konfwonte l pou fè l konnen ke w nan erè, and konsekans erè la, l ap pi grav paske lidè a, pinisyon pa l ka ap pi sevè ke lèzòt. So, de nos jours, nou bezwen de jan kouraje, e nou bezwen de jan ki saj, paske lè w fè sa, ou ede lidè a epi w ede kominote a tou. So, nou ka mete nou nan soulye pèp Izrayèl nan epòk la, lè si se sakrifikatè, le souverain sacrificateur ki fè yon peche. Paske se moun sa, lè w peche ou menm, se kote l w ale pou l fè sakrifis la pou ou. Se kote l w ale. Mete nou nan pye pèp Izrayèl, lè yo peche, pou y al kot Aawon, pou di Aawon, m peche, m vin avèk towo sa. Epi kounye a se Aawon ki peche. Men fò w gen kouraj pou di sa. Fò w gen kouraj pou di Aawon, monchè, se vre, se ou ki souvren sakrifikatè, se ou k ap ede mwen avèk afè peche pa m nan, men ou menm, ka sa a, ou peche. Ou bezwen gen kouraj pou fè sa. So, pratikman, se la n ap rete pou Levitik chapit 4. Nou aswè a, nou wè sèlman le sacrificateur. E nou gen pou nou fini avèk li, oh, nou fini avèk pratikman, paske nou wè la congrégation, nou wè le chef. So, pratikman, la pwochèn fwa, n ap wè Levitik chapit 5.